Paske gen moun ki ap di, a, gen dwa, ou konprann, se yon videyo telechaje kèlke pa. Non, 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 non. Gen videyo ki telechaje a, sèt, paralèlman, gen lòt videyo ke ou menm ou pa genyen. Kidonk, pa plede pou yo. E jan m di a, mwen menm m chwazi pa pataje yon seri de imaj, m pa pataje yo. Men m kite yo la kòm achiv. Paske y ap toujou gon lè k ap rive, y ap vin ouvè zèl yo sou rezo a. Ou ka sezi wè, yo vin madanm chèf, madanm minis, madanm senatè, madanm depite, nan boul figi nou la. Achiv yo ap rete la. Yo tout se mennaj bandi. M chwazi pa pataje. Ou wè gen anpil nèg ki pataje foto m, m pa pataje yo. M kenbe yo pou achiv. Paske ou pa janm konnen. Ou ka sezi wè nan timoun limena sa yo ki se ki plakak bandi yo. Gon lèt ka vini sou rezo oubyen vin nan yon espas politik k ap ouvè zèl yo. M ap pral achiv pou yo. Anpil moun pran pretèks TT se sitiyasyon peyi a ki koz sa. Chaje moun ki nan peyi a ki pa rantre nan sa. Gon seri de ti jèn ki pa ka soufri. Yo renmen lajan fasil. Fò yo abiye chè. Gon kesyon iPhone 17, fò yo mete lis, fò yo met fo zong, fo sousi, fè tatou tout kote nan kò yo pou ka santi yo ap byen pase, mete pil zanno pasi pala, pil chèn sesi sela, pou yo ka panse y ap byen mennen. Alòske tout se madan bandi. E gon seri de bandi sou Mirbalè, e se sa k fè w wè nèg yo ta pran baton nan nivo sa. Paske gwo chèf voye nèg yo al goumen ak lapolis, nèg yo se nan krèy yo ale. Nèg yo pa al goumen. Nèg yo fè menm mouvman n sonje Baltaza t ap fè a. E sesi pèsòn pa epanye. Granmoun, timoun, gen timoun, gen ti jèn ki a inifòm lekòl sou yo. Jenès la fini. M sezi. M ap gade yon chèf gang k ap prita yon demwazèl. Li, demwazèl la pike tèt li atè, misye mete pye l sou kou jenn fi a. Bèl jenn fi wi. Tande byen. Demwazèl la pike tèt li atè. Epi misye ap jere l. Misye mete pye l sou kou fi a. Ou konn wè pa egzanp lè w ap tiye yon bèt, yon kabrit. M konn wè lè y ap tiye kabrit yo fè sa. Misye leve pye l mete sou kou jenn fi a. Pandan l ap prita l, l ap sakaje l. Toutouni. Waw. Bagay yo anpil. Bagay yo tris anpil. Se pa ti bagay piti k ap pase la. Mwen menm, m wè yo. Onètman, m pa pran plezi ladan yo. E sa k fè mwen pa pataje yo. Okontrè, sa touche m kòm Ayisyen, kòm sitwayen, kòm moun. Pou m wè se nan nivo sa a, jenn fanm nan peyi Dayiti chwazi pou gaspiye tèt yo nan chèche lajan fasil. E sesi, gen m ap gade k ap pale, se pa lajan vre y ap chèche. Reyaksyon yo pwouve ke se pa moun ki ap chèche lajan, se moun jisteman ki ap chèche petèt yon plezi, men genyen tou ki ap chèche yon sètèn relasyon avèk chèf. E se sa k fè, konsèy mwen pou anpil nan nou nan dyaspora a, konsèy mwen pou anpil sitwayen ki nan peyi a, konsèy mwen pou dè polisye, fò nou vijilan. Paske gen anpil polisye t viktim, se limena sa yo t fè yo viktim. Se yo. Paske yo se madan bandi, yo se mennaj bandi, oubyen y ap fè lajan, y ap brase ak bandi. Paralèlman, yo renmen a yon polisye. E nenpòt fwa polisye a fè yon erè, yo livre l. Nenpòt erè polisye a fè, yo livre l. Gen anpil polisye ki viktim, se ti jenn fi sa yo ki livre yo, san yo pa konnen. Gen anpil dyaspora ki viktim, se limenè sa yo ki livre yo. Gen anpil ki sou rezo sosyal, ki sou TikTok, bon, TikTok la menm se kay yo. Gen ki vin sou Facebook ki anba fo non. Gade pou wè majorite lock pwofil yo. Depi w klike sou pwofil yo, li lock. Ou pa ka wè l, li verouye. Majorite. Ekoute la sosyete. Bagay yo tris anpil. Se tris sa k ap pase la a, paske m ap gade yon seri de tifi, timoun, ki ta sipoze lekòl, bon, gen ki lekòl wi, men yo se madan bandi. Se pa kòm kwa, paske gen moun ki ap di, a, gen dwa, ou konprann, se yon videyo telechaje kèlke pa. Non, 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 non. Gen videyo ki telechaje a, sèt, paralèlman, gen lòt videyo ke ou menm ou pa genyen. Kidonk pa plede pou yo. E jan m di a, mwen menm m chwazi pa pataje yon seri de imaj, m pa pataje yo. Men m kite yo la kòm achiv. Paske y ap toujou gen yon lè k ap rive, y ap vin ouvè zèl yo sou rezo a. Ou ka sezi wè, yo vin madanm chèf, madanm minis, madanm senatè, madanm depite, nan boul figi nou la. Achiv yo ap rete la. Paske m ap gade kalite bèl jenn fanm k ap plake ak kriminèl an Ayiti, peyi a bay kè sote. Ayiti vin plis ke frajil. Se pa ti bagay piti k ap pase la.